M ap salye tout entènot nou yo nèt an jeneral. Jodi a nou pral pale de yon videyo k ap fè anpil pale de li sou rezo yo, kote gen yon ti dam ki ta kouche ansanm avèk plizyè nèg. Daprè anpil enfòmasyon ke n konnen, yo di n sa ke ti dam sa se kadejak yo ta fè sou li, se kidnaping. Avan nou kòmanse, m ap di nou. Salut! Tanpri abòne avèk chanèl Pawòl Anpil Media. Èske se kidnaping yo te fè sou ti dam nan? Se kesyon sa n ap kòmanse. Ebyen, gen anpil rimè k ap sikile deyò a ki fè n konnen ke se kidnaping, e se vyole yo vyole ti dam nan, se vyòl, se kadejak yo t ap fè sou li. E gen moun ki fè n konprann ke wi, se vyòl li ye, ti dam nan te oblije asepte sa, li te oblije cool pou nèg yo ka fè sa y ap fè a. Ebyen, gen anpil vòs ki soti deyò, ebyen mesye yo te sòti vòs pa yo deyò, ann tande sa mesye yo te di. Wè video a e mwen gen video a menn, Jedla wè a menn. Bon m di w apa, bagay la son kòmsi son trip li te ye. Ti dam nan asepte pou trip lan fèt, bagay sa w bagay, trip lan fèt antre nou. Men se pa yon sèl video non apa, se plizyè video nou fè avèk trip bagay konsa. Bagay trip bagay, bagay. Men telefòn nan pèdi. Telefòn nan pèdi, m kwè te gen 2 zan telefòn nan te gentan pèdi wi. Aprè sa patnè a wè misye vin gen yon fanm ki vin marye avè l. Misye vin pati, bon misye retounen la sou 3 zan, sa vle di video a gen 5 an deyò menn. Video a gen 5 an deyò epi moun yo menm pran video a, yo pataje li antanke se kidnap. Wi telefòn nan te pèdi. Telefòn nan vin pèdi menn. Telefòn nan vin pèdi, men telefòn nan te yon Samsung li te, men telefòn nan si kòmsi video a te sou telefòn nan, lè yo vòlè telefòn nan yo te ka fè yo te reset li, tout video ta prale, men video a te sou ni sou telefòn nan, ni sou kat memwa. A di son bagay ki pran 5 an, 5 an wi. Epi moun nan menm pa konnen, moun nan pran video a. Men son video moun yo lage l a 3 repriz wi. Yo lage l a 3 repriz, li pa fè hit. Men pandan bagay kidnapin sa la, moun yo pran video a, moun yo lage, moun yo pataje video a, sa w tande a, yo pran foto mwen, y ap di se kidnapè mwen ye, se kadejak, bagay sa w bagay, w konprann. Men son bagay nou fè a tout pwòp konviksyon nou, pa t gen okenn vyòl, pa t gen okenn bagay kadejak, pa t gen bagay sa menm. Ou konprann sa m di w lan? Pa t gen bagay sa yo menm. M pa ka konn kiyès k ap fè bagay sa. Epi moun nan pran bal al voye bal la ba tout fanmi m, ba ni fanmi tifi a menn. Bon mwen menm gen pwoblèm la, tèt chaje. E m kwè, e m kwè m gen yon live la, m gen yon video m gen pou m fè avèk tifi a la, men kòm m konnen manzè pa pre mwen, m ap wè si m te ka jwenn avè li pou nou bagay menn. Pwoblèm. Video a pa, Jodla wè a, Jodla e mwen k nan video a pa. Mwen k nan video a, m di w video a pran 5 an wi menn. Epi sa pi senp la pa, patnè wè k nan video a, misye a, misye vin sot lòt bò, misye Ayiti la, misye a, misye toujou a tifi a la, misye a tifi a. E mennaj, e mennaj misye li ye, se manzè kòmsi ki mande trip li menn, trip lan fèt konsa wi menn. Epi telefòn, telefòn misye ki vin pèdi ankò wi, epi sa w tande a papa, men zen an wi menn. M di w bon, m di w yon video gen pran 5 an. Gade, si kounya ou wè Jod mwen w ap sezi. Ou konprann sa m di w lan? Epi tou papa m gen kòmsi polisye ki rele m k ap di m konsa ke bagay la gentan kòmsi video a gentan dcpj antanke kidnapè bagay sa yo bagay ou konprann sa m di w lan. E dcpj a pa yon kote ou ka parèt konsa pou al di konsa ke non ou pa t fè tèl bagay. Ou konprann? Jan bagay sa ap fè hit la la w al parèt la ou di ou pa t fè tèl bagay ki prèv ke ou pa t fè tèl bagay plòp y ap arete w. Ebyen menm si m ta vini a ti fi a ti dam nan yo p ap asepte. Paske ou konn Ayiti sa k deja ye, yo bezwen fè prèv kòmsi ke yo ki ap travay, ke yo kenbe yon kidnapè. Bagay sa yo menm. Ou konn sa m di w non. Tèt chaje. Patnè, si w ka pataje bagay sou stati menn. Epi sa k plis pwoblèm nan ankò, pandan bagay la ap fè hit lan, m pèdi, pandan bagay la ap fè hit lan, m pèdi telefòn mwen. Bagay sa grav nèt. Se e ti baz mwen, li se, m se zanmi frè l. A di m zanmi frè l, sa, nou toujou, m toujou lakay li, ou konprann sa m di w lan, ou konnen. Bon ti, bon ti zanmi m. Bagay sa m se bon zanmi frè l la, Jude la. Nou Jude ansanm. Ou konprann? Nou trip, nou patnè pa m, nou trip ansanm bagay sa yo. Ou konprann? Men monchè, m pa konn, m pa konn si pou m moute, si pou m desann, paske bagay la gen menas de mò la tou patnè. Paske Ou konnen, ou konnen nèg konn ap fè ti pa chat yo, koup trip avèk fanm, ou pa konnen menn gen nèg ki pa, nèg ki pa, nèg ki pa bay, ki te bezwen okazyon sa tou menn. Ou konn sa m di w, n ap mete pataje, met foto m. Men chans mwen tou, m te gentan retire kò m sou Facebook, moun yo, yo pa jwenn foto kòmsi pou ta jwenn nan. Men jou yo jwenn foto pou ta jwenn nan, papa, y ap, y ap, y ap, y ap sakaje m. Ou konprann, y ap sakaje m wi, papa. Sou tout rezo nèt se kidnape m ye, kidnape, kidnape, kidnape wi. Konprann? Kòmsi wè si se kòmsi kòmsi pou pou yo te bezwen mwen, kòmsi yo te bezwen arete m vre, yo t ap yo t ap gentan arete m paske m gen anpil polisye ki konnen m Kafou. Konprann sa m di w lan, gen polisye konnen. Si yo te konnen m, yo t ap yo t ap vin bay paske yo pa gen okenn prèv vre kòmsi ke se kadejak, se kidnapè, se bagay sa yo menm. Men pwoblèm nan, se foto m k ap bede sikile a. Konprann? M pa konn sa k ka rive menm. Men ok mèsi anpil, mèsi anpil tande frè m, mèsi anpil men pase bagay sa vrèman banm pwoblèm la menn. Epi nenpòt kijan map fè yon jan poum fè live, poum fè live la kanmenm avèk, avèk. Asire gon apèl. Mèsi anpil tande frè m paske m gen yon live la pou m te fè a manzè la men m poko ou konnen ti dam nan pa pre m paske m ap bat pou m jwenn li la men pou m ka fè live lan men li vle kòmsi li te vle kòmsi se mwen pou moute kote li men ou konnen m pa vle al nan bagay paske kote bagay sa pran lari a la pil pozisyon kounye la pa konnen nenpòt m ka pran nenpòt cho la men m ap m ap gade sitiyasyon m wè si m te ka jwenn avè li pou m te ka fè live la ansanm avè l. Ebyen, e pa sèl mesye sèlman ki te pale, gen lòt moun ki t ap gad videyo a tou te bay opinyon. Ann tande ti dam sa ki te bay opinyon pa l. Mwen menm, depi lè m ap gade videyo a, m potko byen tande paske m travay m te ye, m te desann volim li m ap tande. E m di woy, sa pa ka de jan, jan m wè demwazèl la fè bouch li lè l fin pase bouch li nan peni an, li niche ti po bouch li, epi l gon jan l ap fè je l, l ap fè atis, m di bon sa pa ka de jan. Men lè m vin pran kas mwen m ap tande epi pou jan m wè lè nèg la ap fè penetrasyon li jis antre voup kòmsi san fè ti ralanti wouch m gen mo di sa kòm bagay san fè ti ralanti li jis voup li antre m di humm li sanble yon kadejak but lè m met kas m ap tande son pawòl yo m di manzè gen dwa reziye l li fè. Li fè tout jès sa yo son fason pou yo pa maltrete l pero m vrèman doute m di li plis sanble yon bagay manzè aksepte olye de kadejak men lè m vin tande son yo m di ok li kadejak anyway bon se yo k konnen antoulèka pèp la k konn sa pèp la. Ebyen, n ap kite mèt afè a pale li menm. Mèt afè a te voye plizyè vòs ale. Ann tande mèt afè a kisa l te di li menm. Lè n ap pale de mèt afè a, n ap pale de ti dam nan. Ann tande kisa l te di li menm. Tjou, m pale avè w deja. M sot pale avè w la de tout sa deja. Pa vre? Kòmsi, kisa? Gen machin ou. Yon bagay, dezyèm. M pa pale shit, m pale bagay. Ok. Jan w te di a imaj mwen gentan sal sèt. Men, m konn rezo sosyo byen. Kòmsi pou m nan ap chita, imajine w m ap fè videyo pou m ap di tèl bagay, tèl bagay. Kijan m pral vin santi m la tou mwen menm ki fi? Sa vle di se chak koukouj klere pou je yo. M pa ta renmen Ti Gi gen pwoblèm. E pa sèlman Ti Gi, gen Ti Gi, Jay, Karen, erezman Karen pa Ayiti. Ayisyen se sa yo fè sèlman. Imajine w valè bagay ki gen nan peyi a pou lapolis ta fè. Valè bagay pou lapolis kòmsi gen pou fè epi sa yo ta vin plis bagay pou bagay tandiske yo pa pale avèk ni fi ni entèl ni bagay kòmsi yo pa vrèman gen prèv. Sa ap just pase. Menm jan sa te deyò dènyeman la tout moun te konnen l t ap voye l ban mwen epi m vin pa tande pale de sa. Sof ke bon moun sa tèlman kòmsi m pa konnen ki konnen nou k ap fè sa, li menm pran yon bon foto m pandan kounye a la kòmsi pandan an 2020 an la foto 2020 an la li pran l epi li screen videyo a kòmsi pou l fè kòmsi wè mwen sa vle di imajine w mwen menm kijan m ap santi m. Kòmsi m pa ka soti, sa vle di menm se yon fimye, se yon fimye, sa vle di m jèn toujou, imaj mwen ap sal, imaj mwen gentan sal, imajine w bagay sa ka vin fè kòmsi demen, bagay sa ap still toujou swiv mwen. Vrèman vre m pa wè kisa m pa kwè m ap kapab fè sa w di a, m ka kòmsi omwen m te ka ale kòmsi yon jan kouzin mwen te di a. M ka just di ok, men sa moun yo ap fè, e pa fòseman pou m fè videyo, m ka fè yon lòt jan kanmenm. M ka di, men sa moun yo ap fè, tandiske se pa t sa vre, moun yo pa t vyole m, epi sa e moun yo ap fè pale sou rezo sosyo, bagay kidnapin sa, sesi sela, sof sa. Men afè kòmsi pou m ap fè videyo a, m just kòmsi m wè l bizar, m pa kwè m ka fè l vre vre vre. Se pa kòmsi m gen pwoblèm a Ti Gi, sof m pa ta renmen kòm Ti Gi gen pwoblèm non pli. Paske imajine w se nou tout ki te nan yon bagay ki t ap fè sa k t ap fèt la. M pa bezwen di kòmantè avèk moun ki pale shit sou mwen, atout sa pa se fòt. M rete, m just inyore, m pa reponn moun. M pa bezwen di moun ant mwen menm ki fi. E tandiske jan videyo a fèt la, tout moun di sa se pa bagay vyòl li ye. Paske imajine w, jan m ye, e pa bagay kòmsi se moun k ap fòse m. Si te bagay kidnapin, m t ap mòde moun yo oubyen m ap rele. Mezanmi, fò moun sa ta sòt anpil pou l ta di, fòk polisye sa ta sòt anpil pou l ta di, oh, tèl videyo, tèl videyo, kijan fè moun nan pa rele bla bagay. Amwenske moun nan ta bwè, jan moun ye a, li pa sanble yon moun ki te bwè, eksetera, eksetera. Yo fò met sa nan tèt ou tou. Antouka, m pa wè okenn lòt fason l te ka ye te mouri. Bon, n ap just tann sa pase. Dayè, Ayisyen renmen bliye vit, aprè yon 2, 3, 4 jou, bagay la ap pase. Paske m wè nan plizyè gwoup moun k ap di yo kidnape tèl moun, tèl moun, tandiske moun yo di non, se pa sa, pa kidnapin ni vyòl. Paske men kijan moun nan ap fè, men kijan, men kijan, men kijan. L ap pase kanmenm, to ou ta. Kounye a yo vin lage yon lòt videyo deyò. Tout moun ki t ap ekri, ki te di sa te lòt yo, yo di e pa te de videyo. Sa vle di, yo menm ap kòmèt, yo di rizyèz la k ap koz kadejak la. Kounye a yo vin lage yon lòt videyo deyò. Tout moun ki t ap ekri, ki te di sa te lòt yo, yo di e pa te de videyo. Sa vle di, yo menm ap kòmèt, yo di rizyèz la k ap koz kadejak la. E te bagay enjoy yo t ap enjoy yo. So, ou wè, yo tou lage videyo mwen an karès la kounye a la. M di m pa prale, m pa gen pwoblèm. M pa prale, m di l p ap ka ale paske manman m pa vle moun nan kay mwen pa vle. M sot pale sa a manman m, li di men non, sa ka rive lwen. Sa ka rive lwen e li p ap bon pou mwen, m ap vin twò, twò bagay. Jan w wè m di w la, m sot wè videyo, gen moun ki di sa p ap janm kidnapin. Dayè, moun ki kidnape moun, yo pa t ap janm kite figi yo ap parèt konsa. Ou ka konprann sa m vle di w la. Appel de plus 5 0 9 4 4 1 6 8 3 8 6. E vrèman vre, jan moun nan ap ak nan videyo a, li pa t Ou ka konprann sa tou. M di Karen sa, m di m p ap kapab. Paske li p ap bon pou mwen tou. M pa gen pwoblèm. E m pa kwè y ap nan arete Tiki tou. Paske si bagay sa rive nan dcpj, bagay sa se yon bagay legal. Sa te koz bagay sa, se yon bagay ki legal. Sa vle di, li p ap bon ni pou mwen, ni pou lòt moun. Imajine w, si m al nan fè bagay sa, m renmen bliye moun. Moun, menm jan yo t ap di yon dam kòmsi ki te fè yon bagay epi l te vin ap di eskiz. Gen moun ki pa t menm konn bagay sa e pa rapò a sa ki fè l konnen. Li p ap bon pou imaj nou, whatever moun, li p ap bon pou mwen. Mete w nan plas mwen. Dayè, jan di an imaj mwen gentan ap sal la deja. M pa nan kòmsi ap jistifye, m ap di pi lwa, di bagay. Gen moun ki rele, m ap di yo, wè sa se pa bagay kidnapin, ni yo pa wè sa se vyòl nòmalman, paske jan moun nan ye nan videyo a se yon bagay kòmsi li fil, l ap batay. Moun sa tou pou ta arete Tiki a, fò moun sa ta sòt tou. Sof si moun sa pa ta wè videyo a, oubyen sof si se yon moun ki pou ta fè yon kout dwèt sou li. M pa gen pwoblèm. Si sa te ka rive, si sa rive, kòmsi yo ta pran l pou pwosekisyon, m pa gen pwoblèm, m ap deplase a moun mwen nòmalman pou m deklare sa, pou m di ok, tèl bagay, tèl bagay. Men m pa nan videyo a, m pa nan videyo a. Misye di konsa, kòmsi l ap tcheke yon nimewo radyo epi n ap just pale sa. Nou pa prese kòmsi deplase, n ap just pale sa. N ap pale nòmalman nan radyo, menm jan moun konn pale nan radyo a. Nou remèsye w dèske w te gade videyo sa ansanm avè nou. Nou di w a la pwochèn pou yon lòt videyo.